Bloke lè sanzave. Bloke lè sansal. Bloke lè. On moun ka joure w dimi nan je wi. Lontan, si w te lekòl, m pa bezwen wè jan w sibi nan preskolè. Si w te lekòl vre. Mwen pa, ki mizik li fè la? Ki mizik li fè la? Ki vokal? Vokal kisa menm? Se paske nou pa abitye avèk sa k rele bon. On grenn mizik e mizik, on kout chans. Lè on moun fè on grenn mizik, on kout chans, on mizik ki pa menm, ki, paske se, paske kòman, nou se on bann trip, sa k fè nou wè mizik la bon? Nou se on bann tripotay. Afè nou pa dwat, afè nou pa bon. E sa sèlman, se paske, wi mizik la ale avè nou, n ap kapab voye pwent avèk li, n ap kapab voye toya avè l. Sa vle di la, anpil nan nou ap fè bouzen, men nou pa ta, nou pa vle, si yon nèg ta zanmi mari nou, pou l di mari a e bouzen nou ye. Oubyen si yon fi ta zanmi mari nou, pou l di mari a e bouzen nou ye. Kounye a, nou se yon pèp, Nou renmen pou yo kouv, nou renmen tout ti bagay eskiz pou nou kouvri malpwoprete nou. Donk nou pran mizik la, nou bouzen men nou ta renmen yo pwoteje bouzen an pou nou. Nou ta renmen, menm si nou fè 7 pitit pou yon nèg, youn pa pou li, men piga yon moun oze di sa paske, paske E nou sipoze fè nèg la viv avèl. Donk mizik, vye mizik chawony sa, nou prann, nou itilize li kounya pou nou ka voye toya. Mizik la itil sèlman pou voye toya. Men e pou mizik ki sedwizan. E pou mizik ki te nomine nan anyen. E pou mizik ki resevwa pri. E pou mizik ki te fè pi hit ke sa. Èske Jimmy Danger kanpe l fè yon konsè deja sou yon sèn entènasyonal? Èske yo ta pral voye reprezante Ayiti, yo ta pral pran Jimmy Danger? Ou? E sa k fè nou renmen mizik la wi, paske mizik la gon pati toya ladan l, m ap fè bouzen men moun pa veye m. M ap twonpe mari m, moun pa veye m. M ap twonpe madanm mwen, moun pa veye m. Oubyen gen de vagabon sanwont k ap mete videyo a ki di konsa, ou pa met moun non. Ou gon salopri tu nan men w. Si w moun sove w avèk li, kounya la menm menm, Trè byento, yon moun gen pou l ap pale avè w, l ap joure w, l ap di w madan Chaba, gad figi madan Chaba. Sa vle di yo pral joure w kòm jouman, yo pral di w madan Chaba. Poukisa madan Chaba fè listwa de la bouzinerie? Kisa se yon fanm ki t ap fè bouzen, men ki rive yon kote mari l di l p ap peye kay ankò, kounye a pa ka peye kay. Kounye a nèg la di li menm, li se yon nèg ki tèlman byen kanpe, li se yon Apolon. Li son Apolon, li son Jewova, sa vle di la li pa fè pati de nèg ki pou peye kay pou kokorat. Sa vle di se moun ki pou ta peye kay pou li. Se de sa qu'il s'agit. Se kwa sa menm? Wi, n ap kontan paske nou ap fè kaka men nou pa met moun siveye nou. Se de sa qu'il s'agit. Yon moun yo pa ka pale avè w. Oh oh. Ou se desandan de la famille Bill Gates? Ou se desandan de la famille Jacques Chirac? Ou se desandan de la famille reine d'Espagne, reine d'Angleterre? Desandan de la reine Elizabeth? Sa k gen pale avè w la? Ou son malere k grandi Ayiti, k pa kanpe sou anyen, ki pati par hasard, ki pa gon karyè entèlektyèl, ki pa gon karyè mizikal, ki pa fèt nan fami eze, ou se Brant, Madsen ou ye, les enfants de Meuse, sa l ye yo pa ka pale avè w la. Vwayaje luxe, an w ap di Roody oh, oh li pral pele, li pral pele bourèt Sendomeng. Si w moun al travay Sendomeng, nan whatever peyi u ye, sa k genyen yo pa bon? Nou menm ki Sendomeng la ap ensilte moun Sendomeng toutan. Pandan se tan, kote l vin an vakans Sendomeng. Paske moun pòv sa yo ki gen foli sa yo, yo pa ka al nan peyi grand pwisans yo. Al fon semèn an Frans, desann Chanzelize m wè w. Al fon semèn an Angletè, al fon semèn an Espay. Fon 15 22 jou pran sekirite m wè w. Paske Kim Kardashian al an Frans pou l pran yon sekirite se 100 mil dola pa jou. Ou pa gen kòb sa pou ta pran. Sendomeng, 5 mil peso ou pran 4 nèg la fè kaka ansanm avèk ou, 5 mil 3, chak nèg a 100 dola ameriken. Ou kapab fè l, men ou ka debouse 100 mil ewo pou w desann, pou w desann al Chanzelize. Ou ka pran 100 mil ewo pou peye sekirite pou al Dubai? What the hell? W ap enpresyone moun ki pa konn moun. Mwen menm m son moun m poko gen lajan ekonomikman. Je ne suis pas friqué dans ma banque. Men je suis un homme éclairé, m chèche konnen pou moun pa ban m boba, pou moun pa ban m zannana pou sizàn. Pa gen ankenn pòv pakoti k ap vin pran pòz yo sou moun. Anvan nou menm Ayisyen, nou bezwen minimize masisi. Nou bezwen minimize lesbyèn. Nou pran pòz nou moun pase moun sa yo. Bò ki bò? Anpil fwa, yon masisi pi byen edike pase nou. Yon masisi pi byen fòme pase nou. Yon masisi envesti plis nan tèt li. Yon masisi kwè nan fanmi li, kwè nan reyisit. Si w te gen motivasyon masisi, ou t ap yon meyè moun. Ou t ap yon meyè moun. Paske ou pa t ap gen yon karyè dechi, yon karyè egzekrab, paske ou pa fè pati de moun ke y ap pale de ou nan HMI la. Tu n'es rien. Info. Tu es moins un. Tu es moins un. Tu ne seras jamais Coupé Cloué. Tu ne seras jamais Tropicana. Tu ne feras jamais partie de l'histoire musicale. Tu ne seras jamais Ancy Derose, Yol Derose. Tu ne seras jamais Nemours Jean-Baptiste parce que tu n'as pas fait ce que ces gens ont fait. Non. Ou pa menm yon malerèz refèm, ou se yon malerèz fake k ap pran pòz ou, pran pòz son afè w ye. Tu n'as rien, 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 absolument rien, rien. Gen de peyi, peyi konn sa rele moun, sa k rele moun serye, peyi rele sa k rele moun de karyè, moun figi. Ou pa menm yon figi menm ki te ka parèt sou televizyon. Kòm entènèt, nenpòt enkondwit, nenpòt pa lave ka monte entènèt vin fè kaka. Ou kreye yon vye platfòm chawony, w ap fè kaka sou li, men ki televizyon de prestij, ki televizyon de valè, ki gen moun k ap gade l, moun a lajan, pral pèdi tan pou yo gade yon bagay tankou w? W ap vin maske Ayisyen w ap maske. W ap vin maske Ayisyen men mwen menm ou pa ka maske. Ou pa ka maske m. Ou pa gen potansyalite an des personnes qui se sont battues pour la musique haïtienne. Ou p ap janm ka nan karyè mesye T-Vice la yo. Ou p ap janm ka nan karyè Shabba. Ou p ap janm ka nan karyè Pouchon Duverger. Bagay sa ap tiye w Dimitri Jous ou mouri nan lavi w, ou p ap janm ka gen karyè nèg sa yo. Wa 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 Tu n'étais, tu ne seras jamais quelqu'un de prestige de la haute société en Haïti. Parce que tu as été rejeté par tout le monde. Kòm ou gen opòtinite, pa erè, w al nan garaj Etazini. De Etazini, ou pa menm gen kapasite pou viv Etazini, paske Etazini se yon peyi smart pye. Kanada se yon peyi doloto. Kanada se yon peyi doloto, yon peyi sitirèz. Omwen desandan de la rèn d'Angletè, w d'Angletè, w ap viv pa pitye ladan l. Men Etazini, fò w leve grenn ou pou travay di, pou ta kapab Etazini. Ou pa ase adèp, ou pa ase entèlijan pou ta viv Etazini. E sa fè w te sove New Jersey, w ap rete nan basement, w ap dòmi tankou yon ti pinèz sou kabann kay moun epi w vin sove yo al Kanada. Jiskaprezan ou pa ka tounen New Jersey pou vòlò. Ou gen antesedan, la e pou lapolis te arete w, epi yo te fout ou nan prizon. Tu ne seras jamais Richie. Nèg sa yo ap ranse e ke Ayisyen, e ke Ayisyen sitiwòl la. M ta pèmèt yon moun monte rezo sosyo, monte entènèt pou l ranse avèk Whitney Houston, pou l ranse a Michael Jackson, pou l ranse avèk Aretha Franklin, pou l ranse avèk Prince, les personnes qui se sont combattues, ki batay pou mizik, pou l ranse a Beyoncé, pou l ranse a Rihanna, yo p ap kapab. Paske piblik lan ap kouri dèyè w, epi radyo p ap ba w pase, entènèt p ap ba w pase. Lè konsa yo te gentan dezabòne avè w lontan. Paske moun ki fè pati de patrimwàn yon peyi, moun ki vini, ou pa t fè menm travay avèk yo, ou pa ka derespekte yo, ou pa ka manke yo respè. Ou renmen di moun langyèt manman yo, masisi pa an favè w, masisi pa bezwen w, masisi pa dèyè w, boul nan mitan krèk manman w, Dimi Danje. Pa lonmen non masisi nan bèk ou. Nan bèk santi di w la, nan bèk santi kaka w la, bèk kalmason la, bèk ou toujou blanch tankou timoun ki pase mizè nan solèy, timoun ki te konn manje vye tè blanch an Ayiti, nan mizè. Kokorat, c'est toi. Kokorat, c'est toi. Tu n'étais, tu n'es et tu ne seras jamais rien. San Facebook, san Facebook, ou pa t ap anyen ditou, ou t ap etèn. Paske menm nan ti radyo yo pa t ap pase w. Menm nan ti radyo yo pa t ap pase w. M tande yo pa ka pale avè w, tout moun ap met dlo nan bouch yo pou yo pale avè w. Depi w on moun, ou rive se masisi w atake, ou rive kote w pral la. Salòp! Ou rive kote w pral la san manman, san azil, san pase, san prezan, san fiti. Ou rive kote w prale a paske masisi pap pran sa nan men w. Masisi pap pran sa nan men w. Ou konprann sa m di la? E nan Edo ye, se yon moun ki meprize, yo meprize l. Men franchman e Tchèmay la nou pa ta fè l sa. E Tchèmay la dur. E Tchèmay la trè trè dur. Lè w ap gade pou wè, yo bay, yo bay nèg sa, bon, nèg sa fè istwa nan e Tchèmay la. Kòman mèt nèg sa di, pral gen plake, pral gen plake. Nèg sa, nèg sa fè, nèg sa fè non pase w. Nèg sa di, pral gen plake. Nèg sa moun tande l pase w, li rive Sendomeng podyab, lè podyab ou wè l gen anvi a vre, ou wè l gen foli a. Oh rete la. Petèt lè w reenkane wa gen yon karyè, men nan mond sa la, pandan vivan sa la, never. Never. Never, ou pap janm chantè. Ou pap janm chantè. Lè fini, non w pa enskri nan gran mizisyen de tonò, de onè. Non, non, ou se yon gran tanbourinè. Kibò? Nan ki etchèmay? Yo meprize w, yo matirize w, yo rejte w. M ap tann ou, cheri. M ap tann ou. Konnen w pral radote, kisa w pral di? Oh, vye masisi sal sa k ap leve blòk Sendomeng. Je travaille. Menm si m t ap leve blòk, je travaille. Men lè m fin retire rad blòk la sou mwen, m kanpe, y ap wè se yon gason k kanpe. Y ap wè se yon gason ki gen vizaj, ki gen langaj, e ki pa denigre moun sèlman pou l ka sosyab. E si m rive yon kote, ou te met milyonè nan tout dan w di mi danje, m ta kanpe yon kote, m ap fè sekirite w, e sa p ap janm fèt. Yo ta mete m kanpe, yo ta mete w kanpe, lè nou ta achte manje yon kote avè w, lè pou n al peye e mwen menm y ap pot bil la bay paske y ap panse se ou menm ki travay avè m. E sòf m pa t ap janm ka pran pou travay avè m paske w pa gen wotè yon moun nòmal. Yo ta panse se zonbi m pran pou siveye m paske ou gen karakteristik yon ti zonbi sèlman. Yon ti zonbi sèlman ou gen karakteristik yo ta mete nan chan kann oubyen anba pye mango pou voye pou veye pou veye pou voye pou veye ti vòlè oubyen pou voye vye bèt kaw. Paske lontan yo te konn ta mete w andeyò nan jaden mayi pou veye kaw pou kaw gen dwa pa vin manje mayi pou kaw pa vin manje bagay moun. Andeyò sèlman yo te ka mete yon ti zonbi kout tankou w. Oubyen nan famasi nan boutik pou ta fè yon. Prefere w tann premye novanm wa fon w parèt paske se sèl aktivite k sanble w, ou sanble yon restavèk bawon. E pa menm bawon non, yon restavèk bawon. Wi! Sa te la? Tout moun pè, tout moun sesi, tout moun sela, vous acceptez, vous des mères de famille, des pères de famille, nou kontan lè yon moun monte rezo sosyo, l ap ranse a figi pitit moun. L ap derespekte moun. Alò si se te nou menm, lè konsa dlo te sot nan zye nou lontan, nou t ap kriye. Nou t ap kriye, dlo t ap sòti nan zye nou, nou t ap trist. Nou pa defann patrimwàn nou, nou pa defann sa k pou nou. Qu'est-ce que c'est? C'est quoi l'histoire? Kot bagay sa yo sòti? Ti zonbi yanyan oubyen tou gon peyi kote ki gen ti nen e wap pi konfòtab si w ta al nan peyi sa. Gon peyi kote ki gen ti nen, ti nen yo pa santi yo vrèman fwase lè moun ap pale avèk yo. Men men lè map grandi nan lekòl mwen nan zòn mwen moun lèd pa konn fè stil sou moun. Moun lèd pa janm gen fanm. Ou ta lekòl ou gen dwa ou gen dwa lèd wi men fòk ou stidye fòk ou ekselan nan klas. Moun pat janm an afa moun kout. Pa pito m ta pèmèt yon moun ta ta mennen yon moun kout nan fanmi m oh my God. Je suis really choquée. Pou moun ta yon jèn fi ta nan fanmi m pou ta vin parèt devan gran paran m avèk yon moun kout. Oh! Ou te ka tiye moun yo, fè moun yo fè enfaktis. Ou te ka fè moun yo fè enfaktis wi. Ayiti pou yon paran ta envesti nan ou epi tou pran yon ti yonyon ou men mennaj mwen manman. Pa moun ki gen moun nan paran k paran lap di what? Nadège on t'a appris ça. Nadège on t'a préparé pour ça. E konsa paran ap gade toi t'es qui? Ah m se mennaj Nadège oh ferme-la ferme-la Nadège reprends-toi ma chérie ça va tu es malade ma chérie est-ce que l fè presyon sou il t'a violée li fè w li fè w chantaj tu es enceinte wi se nan ka sa yo sèlman pou ta mennen w yon egzekrab konsa lakay ou waww. Berry. Info. Men franchman. Men franchman, men franchman. Ah. Se li la. Men franchman, ce monsieur là même, il me donne envie de vomir. Ah, ou Kanada ou pa konn pale fransè, ou pa konn pale, ou pa konn pale anglè. Kanada se yon peyi frankofòn. Yon peyi anglofòn. Ou pa pale youn nan lang sa yo. Ou Kanada jiska prezan ou pa adapte a peyi a. Ou pa adapte a peyi a paske ou pa yon sitwayen itil. Ou son, menm nan nasyonalite ou son sitwayen dechi. Yon sitwayen initil. Ou gen pou wè sou kont leta ou ye lòlbò a wap foule kòw, pran pòz son afè w ye. Si se pat fi sa ou te ansòsele, ou bal bwè maji midi, ou bal bwè maji aswè, ou fè sakrilèj sou li, ou mare l, pou l te retire w nan mizè New Jersey. Lè konsa te kwè lapolis te arete w deyò, ou ta pral vann dwòg, ou ta pral vann dwòg e malgre sa ou pa gen fizik pou ta vann dwòg la, lè yo wè w nan lari yo tap arete w. Yo tap arete w pou moun lèd, wap di moun sal e ou menm ki sal. Rad ou mete yo ka pwòp men ou menm lè w gade po w, po w sal, vizaj ou sal, kò w sal. Tout bèt pote ke yo nan mouda yo men ou pot ke pa w la dèyè tèt ou. Ou sanble yon ti bèt ki pote ke l dèyè tèt li. Ou franchman, mwen menm la NASA oubyen e lasyans te gen dwa pike w pou yo gade ki ras bèt ou ye. Paske jan m wè w la vizaj ou se fòm yon bèt, tèt ou se fòm yon ti bèt. Yo te gen dwa pike w pou yo gade ki ras. Petèt ou fè pati de ras du futur. Paske gen anpil dekouvèt bèt k ap sòti, anpil moun dekouvri. Ou wè moun ki renmen niche djòl yo e moun djòl yo toujou santi di, djòl yo santi kwi. Oh yes! Sa pa menm tòti son bèt istorik li ye. Jimmy Danger sanble yon, Jimmy Danger pa ka sanble tòti, tòti son bèt istorik. Tòti gran fanm pran tòti met lakay yo. Vye Jimmy Danger kiyès Jimmy Danger ta lage nan magazen sa k pral achte l? For what? Oh vye masisi pa ka pale de Claudia kounya pou vye masisi vòlò ap joure vòlò vòlò. Claudia pat gen tit masisi. Claudia pat gen tit madivin. Sèlman zen an dekouvri li nan madivin. Yo ka dil madivin. E madivin a madivin kap joure masisi a masisi ka joure. Men ou menm wap vin blaze moun ou pa respekte pitit moun. E pa pitit yo k fè w rate karyè w. Podyab yo jwe. Li goumen, li vòlò tanbou. Li pran tanbou a lè yal chèche tanbou a. Li foure tanbou a nan tou mouda. Li foure, ma fò chèk. Li foure tanbou a nan tou mouda l. Tanbou sa w wè y ap chèche la menm nan, yo pa janm jwenn li an, tanbou a e nan tou mouda l li foure tanbou a. Ou sanble a ansyen vye kochon Divalye te pase lòd pou tiye yo, kounye a la te rete yon rès grenn kochon ki pat mouri. Si yon fanm gen tout lisidite l, pwochèn fanm k ap kite mari l, se madan Dimi Danje a. Madan Dimi Danje a, fò l ta jwenn yon moun ki pou kenbe l, ki pou lave andedan l avè vye pòsyon ke Dimi Danje te ba l pou l bwè a. Pou fi sa ta delivre. Men franchman, arete sa la menm. Erezman, erezman, moun ki di Dimi Danje pa masisi a, erezman cheri. Erezman, paske mwen menm m poko janm wè modèl masisi sa yo. Erezman. Se pa malerezman, se erezman, cheri. Paske mwen menm si Dimi Danje te yon masisi, m t ap resi chèche yon piki pou m wè si m ta kite. Si m ta, m ta pito fè menopoz mwen. Paske petèt konn gen fèt w al nan fè nwa, konn. E pou mizik ki te nomine nan anyen. E pou mizik ki resevwa pri. E pou mizik ki te fè pi hit ke sa. Eske Jimmy Danger kanpe l fè yon konsè deja sou yon sèn entènasyonal? Eske yo ta pral voye reprezante Ayiti, yo ta pral pran Jimmy Danger ou? E sak fè nou renmen mizik la wi, paske mizik la gon pati toya ladann, map fè bouzen men moun pa veyem. Map twonpe marim moun pa veyem. Map twonpe madanm mwen, moun pa veyem. Wi gen de vagabon sanwont kap mete videyo a ki di konsa, ou pa met moun do. Ou gon salopri tu nan menw. Si yon moun sove w avèk li, kounya la menm menm, Trè byento, yon moun gen pou l ap pale avè w, l ap joure w, l ap di w madan Shabba, gad figi madan Shabba. Sa vle di yo pral joure w kòm jouman, yo pral di w madan Shabba. Poukisa Madan Shabba fè listwa de la bouzinerie. Kisa se yon fanm ki t ap fè bouzen, men ki rive yon kote mari l di l p ap peye kay ankò, kounye a pa ka peye kay. Kounye a nèg la di li menm, li se yon nèg ki tèlman byen kanpe, li se yon Apolon, li se yon Apolon, li se yon Jewova, sa vle di la li pa fè pati de nèg ki pou peye kay pou kokorat. Sa vle di se moun ki pou ta peye kay pou li. C'est de ça qu'il s'agit. Men se kwa sa menm? Wi, n ap kontan paske nou ap fè kaka men nou pa met moun siveye nou. C'est de ça qu'il s'agit. Non, yo pa ka pale avè w. Oh oh. Ou se desandan de la famille Bill Gates? Ou se desandan de la famille Jacques Chirac? Ou se desandan de la famille reine d'Espagne, reine d'Angleterre? Desandan de la reine Elizabeth? Sa k gen pale avè w la? Ou se yon malere k grandi Ayiti, ki pa kanpe sou anyen, ki pati par hasard, ki pa gen yon karyè entèlektyèl, ki pa gen yon karyè mizikal, ki pa fèt nan fanmi eze, ou se Brant, Madsen ou ye, les enfants de Meuse, sa l ye yo pa ka pale avè w la? Vwayaje luxe, an w ap di Roody oh, oh li pral pele, li pral pele bourèt Sendomeng. Si w moun al travay Sendomeng, nan whatever peyi u ye, sa k genyen yo pa bon? Nou menm ki Sendomeng la ap ensilte moun Sendomeng toutan. Pandan se tan, kote l vin an vakans Sendomeng. Paske moun pòv sa yo ki gen foli sa yo, yo pa ka al nan peyi grand pwisans yo. Al fon semèn an Frans, desann Chanzelize m wè w. Al fon semèn an Angletè, al fon semèn an Espay. Fon 15 22 jou pran sekirite m wè w. Paske Kim Kardashian al an Frans pou l pran yon sekirite se 100 000 dola pa jou. Ou pa gen kòb sa pou ta pran. Sendomeng, 5000 peso ou pran 4 nèg la fè kaka ansanm avèk ou. 5000, 3, chak nèg a 100 dola ameriken. Ou kapab fè l, men ou ka debouse 100 000 ewo pou w desann, pou w desann al Chanzelize. Ou ka pran 100 000 ewo pou peye sekirite pou al Dubai? What the hell? W ap enpresyone moun ki pa konn moun. Mwen menm m se yon moun m poko gen lajan ekonomikman. Je ne suis pas friqué dans ma banque. Men je suis un homme éclairé, m chèche konnen pou moun pa ban m boba, pou moun pa ban m zannana pou sizàn. Pa gen ankenn pòv pakoti k ap vin pran pòz yo sou moun. Anvan e nou menm Ayisyen, nou bezwen minimize masisi, nou bezwen minimize lesbyèn. Nou pran pòz nou moun pase moun sa yo. Bò ki bò? Anpil fwa, yon masisi pi byen edike pase nou. Yon masisi pi byen fòme pase nou. Yon masisi envesti plis nan tèt li. Yon masisi kwè nan fanmi li, kwè nan reyisit. Si w te gen motivasyon masisi, ou t ap yon meyè moun. Ou t ap yon meyè moun. Paske ou pa t ap gen yon karyè dechi, yon karyè egzekrab, paske ou pa fè pati de moun ke y ap pale de ou nan etchèmay la. Tu n'as rien. Tu n'es moins, tu es moins un. Tu es moins un. Tu ne seras jamais coupé cloué. Tu ne seras jamais Tropicana. Tu ne feras jamais partie de l'histoire musicale. Tu ne seras jamais Ansy Derose, Yole Derose. Tu ne seras jamais Nemours Jean-Baptiste parce que tu n'as pas fait ce que ces gens ont fait. Non. Ou pa menm yon malerèz refè, men ou se yon malerèz fake k ap pran pòz ou, pran pòz son afè w ye. Tu n'as rien, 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 absolument rien, rien. Gen de peyi, peyi konn sa rele moun, sa k rele moun serye, peyi rele sa k rele moun de karyè, moun figi. Ou pa menm yon figi menm ki te ka parèt sou televizyon. Kòm entènèt, nenpòt enkondwit, nenpòt pa lave ka monte entènèt vin fè kaka. Ou kreye yon vye platfòm chawony, w ap fè kaka sou li, men ki televizyon de prestij, ki televizyon de valè, ki gen moun k ap gade l, moun a lajan, pral pèdi tan pou yo gade yon bagay tankou w? W ap vin maske Ayisyen w ap maske. W ap vin maske Ayisyen men mwen menm ou pa ka maske m. Ou pa ka maske m. Ou pa gen potansyalite an des personnes qui se sont battues pour la musique haïtienne. Ou p ap janm ka nan karyè mesye T-Vice la yo. Ou p ap janm ka nan karyè Shabba. Ou p ap janm ka nan karyè Pouchon Duverger. Bagay sa ap tiye w Dimitri Jous ou mouri nan lavi w, ou p ap janm ka gen karyè nèg sa yo. Wa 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 Tu n'étais, tu ne seras jamais quelqu'un de prestige de la haute société en Haïti. Parce que tu as été rejeté par tout le monde. Kòm ou gen opòtinite, pa erè, w al nan garaj Etazini. De Etazini, ou pa menm gen kapasite pou viv Etazini, paske Etazini se yon peyi smat pye. Kanada se yon peyi dolotò. Kanada se yon peyi dolotò, yon peyi sitirèz. Omwen desandan de la rèn d'Angletè, w D'Angletè, w ap viv pa pitye ladan l. Men Etazini, fò w leve grenn ou pou travay di, pou ta kapab Etazini. Ou pa ase adèp, ou pa ase entèlijan pou ta viv Etazini. E sa fè w te sove New Jersey, w ap rete nan basement, w ap dòmi tankou yon ti pinèz sou kabann kay moun epi w vin sove w al Kanada. Jiskaprezan ou pa ka tounen New Jersey pou vòlò. Ou gen antesedan, la e pou lapolis te arete w, epi yo te fout ou nan prizon. Tu ne seras jamais Richie. Nèg sa yo ap ranse e ke Ayisyen, e ke Ayisyen sitiwòl la. M ta pèmèt yon moun monte rezo sosyo, monte entènèt pou l ranse avèk Whitney Houston, pou l ranse a Michael Jackson, pou l ranse avèk Aretha Franklin, pou l ranse avèk Prince, les personnes qui se sont combattues, ki batay pou mizik, pou l ranse a Beyoncé, pou l ranse a Rihanna, yo p ap kapab. Paske piblik lan ap kouri dèyè w, epi radyo p ap ba w pase, entènèt p ap ba w pase. Lè konsa yo te gentan dezabòne avè w lontan. Paske moun ki fè pati de patrimwàn yon peyi, moun ki vini, ou pa t fè menm travay avèk yo, ou pa ka derespekte yo, ou pa ka manke yo respè. Ou renmen di moun langyèt manman yo, masisi pa ann afavè w, masisi pa bezwen w, masisi pa dèyè w, boul nan mitan krèk manman w, Dimi Danje. Pa lonmen non masisi nan bèk ou. Nan bèk santi di w la, nan bèk santi kaka w la, bèk kalmason w la, bèk ou toujou blanch tankou timoun ki pase mizè nan solèy, timoun ki te konn manje vye tè blanch ann Ayiti, nan mizè. Kokorat, c'est toi. Kokorat, c'est toi. Tu n'étais, tu n'es et tu ne seras jamais rien. San Facebook, san Facebook, Ou pa tap anyen ditou, ou tap etèn. Paske menm nan ti radyo yo pa tap pase w. Menm nan ti radyo yo pa tap pase w. M tande yo pa ka pale avè w, tout moun ap met dlo nan bouch yo pou yo pale avè w. Depi w on moun, ou rive se masisi w atake, ou rive kote w pral la. Salòp! Ou rive kote w pral la san manman, san azil, san pase, san prezan, san fiti. Ou rive kote w prale a paske masisi pap pran sa nan men w. Masisi pap pran sa nan men w. Ou konprann sa m di la? E nan Edo ye, se yon moun ki meprize, yo meprize l. Men franchman Etchèmay la nou pa ta fè l sa. Etchèmay la dur. Etchèmay la trè trè dur. Lè w ap gade pou wè, yo bay, yo bay nèg sa, bon, nèg sa fè istwa nan Etchèmay la. Kòman mèt nèg sa di, pral gen plake, pral gen plake. Nèg sa, nèg sa fè, nèg sa fè non pase w. Nèg la di, pral gen plake, nèg sa, moun tande l pase w. Li rive Sendomeng, podyab, lè, podyab, ou wè l gen anvi a vre, ou wè l gen foli a. Oh, rete la. Petèt lè w reenkane, w a gen yon karyè. Men nan mond sa la, pandan vivan sa la, never. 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 Ou p ap janm chantè. Ou p ap janm chantè. Lè fini, non w pa enskri nan gran mizisyen de tonò, de onè. Non, non, ou se yon gran tanbourinè. Kibò? Nan ki etchèmay? Yo meprize w, yo matirize w, yo rejte w. M ap tann ou, cheri. M ap tann ou. Konnen w pral radote, kisa w pral di? Oh, vye masisi sal sa k ap leve blòk Sendomeng. Je travaille. Menm si m t ap leve blòk, je travaille. Men lè m fin etire rad blòk la sou mwen, m kanpe, y ap wè se yon gason k kanpe. Y ap wè se yon gason ki gen vizaj, ki gen langaj, e ki pa denigre moun sèlman pou l ka sosyab. E si m rive yon kote, ou te met milyonè nan tout dan w di mi danje. M ta kanpe yon kote, m ap fè sekirite w. E sa p ap janm fèt. Yo ta mete m kanpe, yo ta mete w kanpe, lè nou ta achte manje yon kote avè w, lè pou n al peye e mwen menm y ap pot bil la bay paske y ap panse se ou menm ki travay avè m. E sòf m pa t ap janm ka pran pou travay avè m paske w pa gen wotè yon moun nòmal. Yo ta panse se zonbi m pran pou siveye m paske ou gen karakteristik yon ti zonbi sèlman. Yon ti zonbi sèlman ou gen karakteristik yo ta mete nan chan kann oubyen anba pye mango pou voye, pou veye, pou veye, pou voye, pou veye. ti vòlè, oubyen pou veye vye bèt kaw. Paske lontan yo te gen dwa mete w andeyò nan jaden mayi pou veye kaw, pou kaw gen dwa pa vin manje mayi, pou kaw pa vin manje bagay moun. Andeyò sèlman yo te ka mete yon ti zonbi kout tankou w. Oubyen nan famasi, nan boutik pou ta fè yon. Prefere w tann premye novanm wa fon w parèt paske se sèl aktivite k sanble w, ou sanble yon restavèk bawon. E pa menm bawon non, yon restavèk bawon. Wi! Sa k te ye la? Tout moun pè, tout moun sesi, tout moun sela, vous acceptez, vous des mères de famille, des pères de famille, nou kontan lè yon moun monte rezo sosyo, l ap ransa figi pitit moun. L ap derespekte moun. Alò si se te nou menm, lè konsa dlo te sot nan zye nou lontan. Nou t ap kriye. Nou t ap kriye, dlo t ap sòti nan zye nou, nou t ap trist. Nou pa defann patrimwàn nou, nou pa defann sa k pou nou. Qu'est-ce que c'est? C'est quoi l'histoire? Kot bagay sa yo sòti? Ti zonbi yanyan oubyen tou gon peyi kote k gen ti nen e wap pi konfòtab si w t al nan peyi sa. Gon peyi kote k gen ti nen, ti nen yo pa santi yo vrèman fwase lè moun ap pale avèk yo. Men menm lè m ap grandi nan lekòl mwen, nan zòn mwen, moun lèd pa konn fè stil sou moun. Moun lèd pa janm gen fanm. Ou ta lekòl, ou gen dwa lèd wi men fòk ou stidye, fòk ou ekselan nan klas. Moun pa t janm an afa moun kout. Pa pito m ta pèmèt yon moun ta mennen yon moun kout nan fanmi m. Oh my God! Je suis really choqué. Pou moun ta, yon jèn fi ta nan fanmi m, pou ta vin parèt devan gran paran m avèk yon moun kout. Oh! Ou te ka tiye moun yo, fè moun yo fè enfaktis. Ou te ka fè moun yo fè enfaktis wi. Ayiti pou yon paran ta envesti nan ou epi tou pran yon ti yonyon ou men mennaj mwen manman. Paran moun ki gen moun nan paran k paran lap di what? Hein Nadège on t'a appris ça? Nadège on t'a préparé pour ça? E konsa paran ap gade toi t'es qui? Ah m se mennaj Nadège ferme-la ferme-la Nadège reprends-toi ma chérie ça va tu es malade? Ma chérie èske l fè presyon sou il t'a violée li fè w chantaj tu es enceinte wi se nan ka sa yo sèlman pou ta mennen w yon egzekrab konsa lakay ou waw. Berry info. Men franchman. Men franchman, men franchman. Ah. Men li la. Men franchman ce monsieur la menm il me donne envie de vomir. Ah, ou Canada ou pa konn pale fransè, ou pa konn pale, ou pa konn pale anglè. Canada se yon peyi frankofòn. Yon peyi anglofòn. Ou pa pale youn nan lang sa yo. Ou Canada jiska prezan ou pa adapte a peyi a. Ou pa adapte a peyi a paske ou pa yon sitwayen itil. Ou son, menm nan nasyonalite ou son sitwayen dechi. Yon sitwayen initil. Ou gen pou wè sou kont leta ou ye lòlbò a wap foule kòw, pran pòz son afè w ye. Si se pat fi sa ou te ansòsele, ou bal bwè maji midi, ou bal bwè maji aswè, ou fè sakrilèj sou li, ou mare l, pou l te retire w nan mizè New Jersey. Lè konsa te kwè lapolis te arete w deyò, ou ta pral vann dwòg, ou ta pral vann dwòg e malgre sa ou pa gen fizik pou ta vann dwòg la, lè yo wè w nan lari yo t ap arete w. Yo t ap arete w pou moun lèd, w ap di moun sal e ou menm ki sal. Rad ou mete yo ka pwòp men ou menm lè w gade po w, po w sal, vizaj ou sal, kò w sal. Tout bèt pote ke yo nan mouda yo men ou pot ke paw la dèyè tèt ou. Ou sanble yon ti bèt ki pote ke l dèyè tèt li. Ou franchman, mwen menm la NASA oubyen e la syans te gen dwa pike w pou yo gade ki ras bèt ou ye. Paske jan m wè w la vizaj ou se fòm yon bèt, tèt ou se fòm yon ti bèt. Yo te gen dwa pike w pou yo gade ki ras, petèt ou fè pati de ras du futur. Paske gen anpil dekouvèt bèt k ap sòti, anpil moun dekouvri, ou wè moun ki renmen niche djòl yo, e moun djòl yo toujou santi di, djòl yo santi kri. Oh yes! Sa pa menm tòti son bèt istorik li ye. Jimmy Danger sanble yon, Jimmy Danger pa ka sanble tòti, tòti son bèt istorik. Tòti gran fanm pran tòti met lakay yo. Vye Jimmy Danger kiyès Jimmy Danger ta lage nan magazen sa k pral achte l? For what? Oh, vye masisi. Pa ka pale de Claudia kounya pou vye masisi, vòlò ap joure vòlò, vòlò. Claudia pat gen tit masisi. Claudia pat gen tit madivin. Sèlman zen an dekouvri, li nan madivin. Yo ka di l madivin. E madivin a madivin k ap joure, masisi a masisi ka joure. Men ou menm, w ap vin blaze moun, ou pa respekte pitit moun. E pa pitit yo k fè w rate karyè w. Podyab yo jwe. Li goumen, li vòlò tanbou. Li pran tanbou a, lè y al chèche tanbou a, li foure tanbou a nan tou mouda. Li foure, m avè w chèk. Li foure tanbou a nan tou mouda l. Tanbou sa w wè y ap chèche la menm nan, yo pa janm jwenn li an, tanbou a e nan tou mouda l li foure tanbou a. Ou sanble a ansyen vye kochon Divalye te pase lòd pou tiye yo, kounye a la te rete yon rès grenn kochon ki pat mouri. Si yon fanm gen tout lisidite l, pwochèn fanm k ap kite mari l, se madan Dimi Danje a. Madan Dimi Danje a, fò l ta jwenn yon moun ki pou kenbe l, ki pou lave andedan l avè vye pòsyon ke Dimi Danje te ba l pou l bwè a. Pou fi sa ta delivre. Men franchman, arete sa la menm. Moun oze di sa paske, paske e nou sipoze fè nèg la viv avèl. Donk mizik, vye mizik chawony sa, nou prann, nou itilize li kounya pou nou ka voye toya. Mizik la itil sèlman pou voye toya. Men e pou mizik ki sedwizan, e pou mizik ki te nomine nan anyen. E pou mizik ki resevwa pri. E pou mizik ki te fè pi hit ke sa. Eske Jimmy Danger kanpe l fè yon konsè deja sou yon sèn entènasyonal? Eske yo ta pral voye reprezante Ayiti, yo ta pral pran Jimmy Danger? Ou? E sa k fè nou renmen mizik la wi, paske mizik la gon pati toya ladan l, m ap fè bouzen men moun pa veye m. M ap twonpe mari m, moun pa veye m. M ap twonpe madanm mwen, moun pa veye m. Oubyen gen de vagabon sanwont k ap mete videyo a ki di konsa, ou pa met moun dò. Ou gon salopri tiyou nan men w. Si yon moun sove w avèk li, kounya la menm menm, trè byento, yon moun gen pou l ap pale avè w, l ap joure w, l ap di w madan Shabba, gad figi madan Shabba. Sa vle di yo pral joure w kòm jouman, yo pral di w madan Shabba. Poukisa madan Shabba fè listwa de la bouzinerie? Kisa se yon fanm ki t ap fè bouzen men ki rive yon kote mari l di l p ap peye kay ankò, kounye a k pa ka peye kay. Kounye a nèg la di li menm, li se yon nèg ki tèlman byen kanpe, li se yon Apolon, li se yon Apolon, li se yon Jewova, sa vle di la li pa fè pati de nèg ki pou peye kay pou kokorat. Sa vle di se moun ki pou ta peye kay pou li. Se de sa qu'il s'agit. Se kwa sa menm? Wi, n ap kontan paske nou ap fè kaka men nou pa met moun siveye nou. Se de sa qu'il s'agit. Yon moun yo pa ka pale avè w. Oh oh. Ou se desandan de la famille Bill Gates? Ou se desandan de la famille Jacques Chirac? Ou se desandan de la famille Reine d'Espagne, Reine d'Angleterre? Desandan de la Reine Elizabeth? Sa k gen pale avè w la? Ou se yon malere k grandi Ayiti, ki pa kanpe sou anyen, ki pati par hasard, ki pa gen yon karyè entèlektyèl, ki pa gen yon karyè mizikal, ki pa fèt nan fanmi eze, ou se Brant, Madsen ou ye, les enfants de Meus, sa l ye yo pa ka pale avè w la? Vwayaje luxe, an w ap di Roody oh, oh li pral pele, li pral pele bourèt Sendomeng. Si yon moun al travay Sendomeng, nan whatever peyi ou ye, sa k genyen, yo pa bon? Nou menm ki Sendomeng la ap ensilte moun Sendomeng toutan. Pandan se tan, kote l vin an vakans Sendomeng. Paske moun pòv sa yo ki gen foli.